m pa pran. Oh, Mitch, men sa w vin fè la menm? Oh, ou gentan konnen depi kote sa m ye. Kòman sa? Ey, depi kilè m pa wè w menm? Konnen m la li sa menm. Oh. Ah, monchè men sa fè w ap pale frèt konsa, ou grangou. Konn de pa voye m ba ou. E mwen k konn jere w ti digout m ba ou, grangou. Ebyen sa fè m vin la, ti digout nan mande pou m pou mwen. Sa vle di e sèl lè w bezwen digout ou vin kote m? Monchè, konnen. Ah, monchè men jodi a m pa gen ti goud la non men. Oh, oh, e pa Android kounya? Ah, ou konnen men, mari m voye sa pou m pran yè wi men, men l gentan ap ban m pwoblèm, m pa konn sa k pase. Gen lè w Epi m gon vye mari m ki pati men, li pa janm voye m. Gen lè w rès mari m voye m mwen wi men, sa pa son non bon telefòn non. E sa m te jete nan poubèl li a non. Ah, non, non. Yon konvèsasyon avè m tande w ap di m mari m. Sèl 10 goud sa m te gen la, w mèt ale wi men. 10 goud m te gen m bwè dlo sèl la, mèt ale. M bwè dlo a m wi, m bay sa. M mèt ale wi Jòj. Ti gars tounen misye, li menm pa Kòmsi m pa ka pran sou. Se zanmi.